Mezanmi, bonjou, bonswa, nenpòt kote nou ye sou latè la, se Doktè G ki vin pale ansanm avèk nou. Nan moman sa a, bagay yo yon ti jan ap fèt pi rapid. Se sa k fè jodi a, mwen pran tout fòs mwen pou m vin pale ansanm avèk nou. Nan ti tan k ap vini la, pral gen anpil èd ki pral desann Ayiti sou fòm de tretman. Alò, rele zanmi nou, rele fanmi nou, mwen deja di nou sa, piga nou aksepte ankenn tretman k ap vini sou fòm de vaksen pou bay fanmi nou avèk zanmi nou. Rele yo, pataje videyo sa a. Pataje videyo sa a pou nou sove tèt nou, paske pèp ayisyen nou soufri twòp e nou pa kobay. Bagay sa p ap ka pase Ayiti. Mezanmi, se sa m te vin di nou, degaje nou, kòmanse rele moun, rele moun, rele zanmi nou, rele fanmi nou. Piga nou kite trajedi sa a rive Ayiti, pase an Ayiti. Kèlkeswa moun ki te gentan siyen yon akò pou ke vaksen sa li antre nan peyi a, sa se responsabilite pa l. Nou menm nou gen kòm responsabilite, lè nou gen grip nou konn sa nou te konn pran. Lè nou gen lafyèv nou konn sa pou n pran. Nou konnen nou pran sitwon, nou konnen nou pran jiwòf, nou mete sa bouyi, nou konnen ke nou, se kisa nou te konn fè. E nou konnen ki moun pou nou trust, avèk moun pou nou pa trust. Frè m avèk sè m yo, pibliye, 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 pataje, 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 piga nou pran vaksen sa.